wè sa k ap pase jodi a. An nou gade sa k t ap pase avan yo. Se yo k mennen sa k ap pase jodi a. Si nou pa mete fren nan sa k te pase avan yo, nou p ap ka jwenn jistis pou jodi a. Paske jodi a pa legim nan soup nan sa k t ap pase apre avan. Pa janm gen jistis pou lè legliz t antre la, li t ap fè rejete. Enjistis legliz t ap fè sou zansèt nou yo, lè Petyon parèt la avèk legliz apre lanmò Desalin. Yo siyen yon konkòda an 1860. Yo akize yon fanm ki te rele Tant Jàn. Manmzèl te rete Bizoton, te gen peristil li. A sèt epòk, peristil se te lye politik li te ye pou te enpoze legliz antre la. Yo di fanm nan pilon, timoun nan pilon. Anpil moun lakay li jwenn dechoukay, kay li kraze, yo kondane l amò. Sa te bay anpil touman.